ki se pi gran ewo, ki se pi gran ewo nan match foutbòl la jodi a. Nou avè l, gadyen Sanon, Sanon, ba nou enpresyon w jodi a konsènan match foutbòl sa. M panse tout moun ki t ap gade match la wè nou soufri anpil depi o kòmansman, yo kòmanse, nou rete, nou fè blòk nou, but epi nou vin pran katon wouj nan match la, nou soufri, nou soufri, bon, nou te sakrifye nou anpil nan match la, but pou nou te vin genyen jodi a, paske nou konnen jan peyi, sitiyasyon peyi a ye, nou fè 1 an. Pral 2 zan pa gen foutbòl nan peyi a, nou te di objektif nou se vin pran konpetisyon jodi a. E bon, nou te wè Sanon ki t ap jwe yon match foutbòl, se kòmsi depi nan fen premye mitan an, dezyèm mitan an padon, ki te ap bare, ki t ap konsève balon, èske l te konfyan nan tèt li ta pral pare penal sa yo? Wi, m te trè konfyan, depi ou ka wè sa o kòmansman match la, jan ekip la, se pa sèl mwen, se tout yon ekip ki te, nou te trè konpak nan match la, but Nou te di se si pou nou n ap jwe kont atak, bon, nou te di se konsa pou nou pran yo, se atake yo konsa, fè blòk nou epi atake yo, bon, e konsa nou te jwe, bon, nou fè sakrifis sa, bon, nou reyalize rèv nou. E ki fyète pou ou paske ou pare 2 penal e Violette li menm li chanpyon? Ou ka wè sa tou, se yon gwo fyète, paske si w wè sa reyalize, se yon rèv nou te gen, paske yo bagay yo difisil anpil an Ayiti. Bon, nou vin la e n ap remèsye sipòtè yo tou paske yo te sipòte nou anpil. M ap di anpil mèsi, anpil mèsi. Nou se Radio Télé Espace e nou remèsye w pou bèl efò w. W ap wè jan fanatik yo kontan, nou pa ka anpeche kontantman yo, ke yo menm k ap degaje kontantman yo nan match foutbòl sa. E Sanon ki fè lesansyèl, ki mete lajwa nan kè tout Ayisyen jounen jodi an. Malgre l ta, Ayisyen yo pa neglije pataje swè yo. Sanon, felisitasyon frè m pou bèl efò ke w fè nan match foutbòl la. Mèsi anpil, mèsi anpil. Radio Télé Espace remèsye Sanon, nou k ap gade la.